Mwen m son nèg m pa gen pwoblèm non lè yon moun di m pa konn koze. Ki kote ou pase pou wè yon moun a kòb nan pale anpil? Ou menm k ap gade videyo sa la, si w pa ta renmen pran imilyasyon nan vi w, konsèy pa m pou ou pa prete manman w kòb ou. Poukisa? Wè pandan w ap viv la la ou pa konn ras ki moun ou ye? Fon esèy pa tande mal prete manman w kòb ou pou wè. Ebyen se aprè kòb sa yo w ap konnen ras papa w te ye. Wè peyi Dayiti, si se pou chanje l ap chanje. Men pou l chanje, fòk nou tout nèt pran konsyans. Men si yonn nan nou pa vle pran konsyans, afè koze chanje a pa gen sa menm non. Imajine w gad manman m. Talè a la, yon ti dam li wè k ap pase, l gade ti dam lan, l gade ti dam lan. Wè wè ti dam sa pa gen bouzen pase l. Epi sa k pi bèl nan istwa a, ti dam lan menm pitit li poko fè. Lè m gad manman m ki fè 7 pitit a 6 papa, sa l ye li menm?